Men zen an! Men zen an! E nèg la nan lak lekòl, li pran lèt, li pran lekòl la, epi li moute la peye lajan pou li. E timoun nou yo, nou pa jwenn asistans, nou pa jwenn anyen, nou pa jwenn anyen, yo vòlè yo. Men m mande, aba pou doktè Guerrier, aba pou Enock, aba pou Michel. Se yo k ap sibi, e yo k ap fè nou sibi kounye a la. Anmwey! Nou pa sibi move tretman. Se sa pi mal. Sa pi mal. Nonm nan gen koko nan mouda l wi. Zanmi telespektatè Jounal 9 yo, jan n ap swiv lan e nou an dirèk dedan lopital jeneral kote ke moun ki ap viv avèk jèm sida yo ap fè de mouvman de revandikasyon nan lide pou yo ka reklame pi bon kondisyon lavi avèk sa ki revyen. Ke responsab yo pa vle ba yo li. Pa egzanp, yo gen kòb yo ap reklame ki se 400 dola. Y ap reklame medikaman ke yo pa ba yo jiska prezan. Yo, jan n ap konstate la nan Ok. Paske ou ka pran nan fè bagay, ou ka pran nan am blanch, nan aksidan, san. E yon manman k ap pote yon pitit nou ka ba yo. Ou konprann sa m di w lan? Nou menm ki la a, si nou pa janm ap fè peyi a chak 3 mwa, ou p ap janm ka konnen, ou konprann? Se yon maladi pou ri. Yon sèl bagay se priye pou priye, men sa poko janm anyen ki bon maladi. M pa fè tansyon, m pa fè kè, ou konprann? M fè sa m vle ak kò m. Il sifi ke chak maten, chak maten ou pran medikaman. Depi ke w pa pran medikaman ou dezyèm. Ou dezyèm, de pa. Ki sentòm ou kapab santi lè. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv ak maladi an? Ki sentòm ou te santi? Sentòm? Non, anyen. Il sifi ke m t al nan yon maryaj Gonayiv, m te manman, epi m fè depistaj volontè la, m fè kòm yon tip, epi yo di m konsa ke mesye, nan 3 mwa, al fè yon sant pou lopital ki pi prè m, piske m pa abite pi lwen. Apre 3 mwa, m vin fè l, men lè yo di w ap apre 3 mwa, ou endetèmine, sètadi ke ou chanje. Se te men m ta vole nan kòlèt mwen. Se te mwen ta vole nan kòlèt mwen. Konbyen tan ou gen depi w ap viv ak maladi an? Se lontan, se zanmi lasante. Adi avi pou manifestasyon, òganizasyon, mwen menm pèsonèlman, chak, yo fè kòmsi nou pa konn. Chak mesaj k ap lanse devan ministè, se paran kòdonatris ki Maria. Konprann? Lè si moun sa yo ti djòb, ti djòb. Se nou ki gen medikaman, nou bay pwoblèm. Men, latè sibi nou move tretman, paske pa leve pou finansye nou, an konnen yo byen konpòte nou, men nou menm n ap sibi. Jounen jodi a, PVVIH la egare ankò, epi nou vle pran radyo, nou vle pran televizyon, pou n fè baryè de fon yo konnen kisa n ap sibi. Avèk sa k alenteryè valiz la ki rete 450 dola. 400 dola ayisyen? Ayisyen, ayisyen. Men, se pa nan kovid 19 la, wi. Se pa yon bagay ki mansyèl, non. Se yon bagay okazyonèl, wi, paske nou vilnerab. Men sa k anndan valiz yo pa reprezante anyen pou 500 moun. Malgre ke pou finalman, yo vòlè bagay la. Ou konprann? Mentnan gen lopital ki serye, tankou Chancel, Lapè premye, ki bay 400 dola. Eliaza Germain et autres. Men isi a, se pa nou. Se ou konprann? Men nou menm, al gade nan ki sikonstans y ap maltrete nou. Nou wè gen misye bagay sa yo la, gade, wè, wè, misye pa t nan anyen, wè, wè li, misye pa t nan anyen, wè. Voye l pou vòlè, l ap maske kò l, l ap maske kò l. Gen moun ki pa gen maladi ap vin pran la? Wi. Ou konprann? Gen tou k ap kache. Ou konprann? Y ap kache, y ap al devan laprès. Èske ou konprann? Yo pran yo an kachèt la. Men, ti nonm sa a, se konyen l ap konyen fanm. Pou sa ka menm, misye. Misye. Èske ou konprann? Donk se konsa, laprès, sa gen la, gen la. Sa gen la. Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande bagay la? Ou tande? Yo fèmen. Ou tande? Yo lach. Gade misye bay manda la menm, yo pa di sa.